Chak ane yo fè komite kanaval yo, se kòmsi yo pa janm panse avè m, yo pa janm rele m nan reyinyon. Pa gon reyinyon kanaval ki fèt, yo janm panse avè m pou m ta asiste youn. M pa ko janm asiste yon reyinyon kanaval. Yo pa ko janm panse sou bagay sa. Chak ane m fè tout fason m, tout mwayen m pou m vin avèk yon bagay kote pèp la yo menm, yo toujou renmen l. Ane sa ankò, m fè yon bèl kanaval. M fè tout sa m konnen pou m fè yon bèl kanaval. M fè tout sa m konnen pou m fè yon bèl videyo. Gen anpil zanmi nan fason pa yo ki lonje men ban mwen, m fè yon bèl videyo. M ap remèsye tout moun ki te ede m fè videyo sa a, Vackson Belomi, Beloni, Rousse Multiservice. M ap remèsye tou Ashley, Tabou Ben 4x4. M ap remèsye yon pakèt dyaspora ki kontribiye pou m te ka fè videyo sa a. M ap remèsye Limaz, m ap remèsye Hugo, m ap remèsye Mistè Chaf, Bouz, Ti Maya Bèl Etwal, La Fòmasyon Dakò, Popolo ki fè yon bèl travay sou kanaval la. Mezanmi, moun yo inyore m, moun yo trete m an paran pov. Yon ekip atis ki nan HMI la, nèg yo, lè yo wè m se bèl akolad, lè yo wè m se griyen dan. Epoutan, yo youn ladan yo, yo pa ko janm di mesye kisa n ap fè pou Pastè Blaze depi 15 ans de carrière, depi 2004 a 2020 k ap fè kanaval, ki pa janm dekouraje, ki pa janm jwenn yon cha. M konnen gen anpil moun ki pral di se kriye m ap kriye. Non, m ap revandike dwa m. Se paske anpil nan nou pa konn dwa nou ki fè nou nan eta sa. Mwen menm, m pote koulè pa m nan kanaval. M pote yon lòt bagay. Poukisa yo pa janm panse avè m? Se paske komite a, se yon pakèt komite, se yon ekip komite, se yon ekip moun ti grangou, yon ekip vòlò, yon ekip masisi, yon ekip souflantchou ki nan komite sa a chak ane ki toujou la. Nèg yo ap fè afè pa yo. Nèg yo se ti grangou yo ye. Nèg yo se sousou yo ye. Nèg yo pa janm panse sou ka Pastè Blaze a. Anpil nouvo gwoup fòme chak ane yo ba yo, yo ba yo cha. Pandansetan mwen menm mwen la m ap travay, m ap goumen. Nèg yo inyore m nan yon sosyete. Nèg yo pile m. Nèg yo mache sou fyète m, se kòmsi m pa t janm fè anyen nan sosyete sa, se kòmsi m pa yon atis. 15 ans de carrière depi 2004 a nos jours m ap fè kanaval. Okenn moun nan komite a yo pa janm panse avè m. Poukisa? Kisa m fè? Kisa m fè nou? Se Ayisyen m ye. Nou pa janm panse sou ka Pastè Blaze a, nou pa janm di non misye ap travay lontan, misye ap dis, l ap dat. Ann eseye envite misye nan reyinyon. Nou chita n ap fè makak, n ap fè kaka, n ap fè masisi, n ap fè madivin, n ap fè komite kaka epi nou pa janm panse avèk pastè Blaze. Kolangyèt manman tout nèg ki nan komite sa a. Kolangyèt manman tout nèg ki nan komite sa a. M ap di nou sa, m santi m fistre, m santi m fache. Kolangyèt manman tout moun ki nan komite sa a paske se kaka n ap fè, se bagay kaka n ap fè nan peyi a. Nou pa janm rekonpanse moun k ap travay. Nou pa janm rekonpanse moun k ap fè efò. Nou toujou n ap, nou konsidere m, nou gade m tankou paran pòv, se kòmsi m pa t ap fè anyen nan sosyete sa, kòmsi m pa atis. Nan gyèt manman tout nèg ki nan komite sa, nan gyèt manman tout nèg ki nan komite sa. Nou pa fout respekte moun. N ap fè bagay fòs kote, n ap fè bagay patizan. Ok, m ap fout travay lontan, m ap fout travay lontan. Pou m pa ka patisipe nan fèt peyi m. E m travay di. Chak ane nou fè yon komite kaka, nou mete yon ekip masisi, yon ekip madivin nan komite k ap bòykote m. Fò ta di m ap travay an ven. An gyèt manman nou. Fòk nou respekte moun k ap travay. Epi lè w lè moun la kwaze w nan lari, li di w a laj ou kisa w fè deja? E tout moun ap fè kanaval, tout moun ap fè sesi, ap fè sela, yo pa ka rekonpanse. Nou fout raz. Chak ane nou fè yon komite, chak ane m la. E anpil nèg nan komite a yo konnen m. Lè yo wè m yo swadizan e zanmi m, nou konnen m la. N ap fè kòb la pou kont nou. E pandansetan atis yo, kanaval yo ap defile nan radyo, kanaval yo ap defile nan televizyon. Nou menm n ap fè komite kaka, n ap fè komite rans, n ap fè komite malonèt. Se yon pakèt malonèt nou ye. Kanaval la pou woule tout kote. Pèp la renmen l. Mwen menm m pa janm ka jwenn yon chat m al bay pèp la plezi. M ka bay plezi tou mwen menm. M bezwen lajan m foure nan pòch mwen tou paske m fout travay. M se fout atis peyi a. Nou chita n ap fè kaka, n ap fè madivin, n ap fout fè masisi. Mete yon ekip moun malonèt nan komite kanaval la epi nou pa janm panse avèk pastè Blaze. Kolangèt manman tout nèg ki nan komite sa a. Kolangèt manman tout moun ki nan komite a nèt alawonnbadè, m di sa menm. Kit ou te konn pale avè m, kit ou pa t konn pale avè m, kit ou te konn ou te byen avè m, kolangèt manman tout nèg ki nan komite a. Paske nou fout ranse avèk moun. Nou pa janm panse avèk pastè Blaze. Kanaval mwen ap pase tout kote, kanaval mwen ap tout kote. Al swiv kòmantè sou Facebook, al swiv kòmantè, al li kòmantè sou Instagram, al li kòmantè sou YouTube. Tout moun ap felisite kanaval la pandan se tan nou fout chita sou zòrèy nou fè kòmsi nou pa wè, n ap fout fè komite kana kaka. Nou pa janm respekte moun k ap travay. Nou pa janm rekonpanse moun k ap travay. Peyi sa pa gen okenn kote li prale paske se mal se li k ap foule, paske nou toujou ap fè bagay pa nou. Kolangyèt manman tout nèg ki nan komite sa. Kolangyèt manman tout nèg ki nan komite sa. Tout moun nèt alawonnbadè. M pa konn kèlkeswa sa w te ye a. Nou pa fout respekte moun, nou pa fout respekte moun. Chak ane m ap fè kanaval, m ap fè bèl mereng. 2009 m fè yon kanaval ki fè le tou peyi a nèt. Nou fout bòykote m. Men 2020 ankò m residive, m fè yon bèl kanaval. Tout moun ap pale de kanaval la. Nou fè kòmsi nou pa wè. Nou pa rele m nan reyinyon, nou pa di pa dat. Ok. M pa gen sponsor se vre, m pa gen moun avè m. Men nou menm nan tèt peyi a, nou menm ki fè komite a, fòk nou fout gen konsyans ke lè yon nèg ap travay fòk li rekonpanse. Fòk nou fout gen konsyans. Kolangyèt manman nou tout ki nan komite a. Kolangyèt manman tout moun ki nan komite a. Paske se bagay masisi, madivin k ap regle. Langyèt manman nou. Nou fout raz nan yon peyi. Nou fout raz nan yon peyi. Ok, lè nèg ap fè efò, nou pa janm rekonpanse moun k ap fè efò. Nou pa janm rekonpanse moun k ap fè efò. Si n pa ka fè masisi a yon moun, si n pa ka fè madivin a yon moun, moun nan pa ka pase. Si l pa nan kolòn nou, si l pa fout nan koulwa nou, fò n fout devantre moun nan pou moun nan ka pase. Fò nou fè masisi maten, midi, swa avèk moun nan pou moun nan ka pase. Pandansetan mwen menm m fout gen talan, m ka travay, m gen fòs, m gen imajinasyon. Nou la n ap bòykote m chak ane. Nou fout fè reyinyon kanaval yon ekip atis nan peyi a, swadizan se fout trèt yo ye. Y ap fout bò la menm maten, midi e swa. Yo pa janm di mezanmi, nèg sa l ap travay lontan mezanmi, panse avè l, 15 ans de carrière. Nou fout lage m sou bounda, nou fout kidnape tout sa m fè. Kanaval mwen bon, moun ap danse l. Nou fè komite kaka, nou fè komite madivin, nou se chak ane menm moun yo k repete. Chak moun, chak ane, chak ane menm bagay yo k ap fèt. Kòmsi mwen menm m pa gen bouch pou m manje, mwen menm kòmsi m la mwen menm m pa gen, m pa konn sèvi avèk lajan mwen menm. Bon kolangyèt manman tout moun ki nan komite sa, alawonnbadè. Nou mèt vin mare m, nou mèt vin pran m, arete m, fout, fout, fout mete m nan prizon, paske nou fout ni a fout peyi sa, se bagay kaka k ap regle. Langyèt manman tout moun ki nan komite sa, paske se bagay kaka k ap regle. M fout fistre mwen menm. Paske mwen menm m ka bay plezi tou mwen menm sou channmas la. M ka bay li tou. E pa sèl sou channmas nou voye m andeyò m prale. Nan gyèt manman nou tout ki nan komite a nèt alawonnbadè. Kèlkeswa sa w te ye a. Kote m ye la fout vin pran m. Nou fout raz avèk yon fout peyi. Nou pa janm rekonpanse yon moun k ap travay. Nou pa janm wè yon moun ap fè efò a tèt li. Chak ane nou fè yon komite kanaval. Se toujou menm moun yo. Toujou menm moun yo, menm moun yo. M ap travay, m ap fè efò. Nou pa janm panse avèk pastè Blaze. Mezanmi nou fout raz nou peyi. Kolangyèt manman tout nèg ki nan komite a. Tout moun nèt alawonnbadè. Vin pran m kote m ye a. Paske nou fout raz avèk nou fout peyi. Nou fout raz. Nou fout raz avèk nou fout peyi. Chak ane m ap fout fè bèl kanaval. Chak ane, chak ane. E konsa n toujou fè l. Mete masisi, mete madivin nan komite. Epi pastè Blaze li menm, nou inyore l. E konsa nou di n ap fè peyi a. Nou ekip gwoup, gwoup, gwoup ki fè kanaval, gwoup yo raz. Chak ane n ap fout yo cha. Chak ane n ap fout yo cha. Bon nan gyèt manman nou. Chak ane n ap fout yo cha. Epi pastè Blaze menm nan yon peyi. M ap sèvi yon peyi depi 15 an. M ap bay blag nan yon peyi depi 15 an. Nou fout inyore m nan festival. Nou fout inyore m nan kanaval. Kèlkeswa kote pwogram nan ap fèt, m pa ka ladan l. Kisa m fout fè nou? Se Ayisyen m ye, fò m manje mwen menm. Nan gyèt manman nou. Nou fout kidnape tout lajan m te dwe fè nan yon peyi. Paske mwen menm, fout gen, m gen pitit, m gen fanmi tou. Nan gyèt manman nou ankò. Chak ane nou fè yon komite kanaval, masisi madivin ki fout bare m lawout, m pa ka fè anyen. Menm fout channmas m pa ka rive tèlman m wont paske kanaval ap woule, ou se yon atis nan peyi w, tout moun bare w nèt. Tout moun bare w, poukisa? Poukisa? Nan gyèt manman nou. Sponsor bare w, jounalis bare w, tout moun bare w nan peyi. W ap met plezi, pèp la kontan, tout moun ap dakò avè w, tout moun bagay, tout fanatik ap mande Cha. Yo la, yo fè kòmsi m pa la mwen menm. N ap fout, e tann n ap tann pou fout vòlè pou n mare m. E tann n ap tann yon bagay, yon vye bagay moute nan tèt mwen, vye lide nan moute nan tèt mwen pou n fout mare m, pou n di nou te wè sa pou mwen nan gyèt manman nou. Yon komite chak ane nou fè l. Nou pa konnen m la? Nou fout konnen m la. Nou konnen m la. Gyèt manman nou nou. Gyèt manman tout palmantè. Gyèt manman tout gouvènman ki nan peyi sa. Gyèt manman nou tout. Paske nou tout konnen ke m la mwen menm nan peyi a. M fè bagay, m fè bagay. Depi 2004 m ap fè bagay nan peyi sa. Depi 2004 non m ap sonnen. Nou pa janm gen konsyans pou n di misye ap fè kanaval, li pa janm fè retrè. Nou la chak ane menm bagay yo, menm moun yo n ap pran. Nou pa janm eseye panse avè m. Bann konnen gyèt manman nou. Gyèt manman nou ankò. Chak ane menm moun yo nan komite a. Bann masisi, madivin sal nan gyèt manman nou. Epi lè nèg la kwaze w nan lari pou l di w oh a laj ou kisa w fè deja, ou pa fè anyen, w ap travay ou pa janm rekonpanse, w ap travay ou pa janm ka achte yon ti machin, w ap travay ou pa janm ka ede fanm ou, laj ap moute sou tèt ou, epi nèg la li ap fè tout, l ap fè masisi, l ap fè madivin, tout kòb peyi a nan men yo, epi m atis peyi m, m pa m pa m pa ka jwenn yon cha pou m defile menm jan avèk tout nèg ki yo bay cha. Sa nou bay cha yo, e talan yo gen pase m, pi pil kaka mwen n ap bay cha yo la, chak ane la yo. Pil kaka nap fout bay cha yo la. Pil kaka ok nap fout bay cha yo la chak ane yo yo gen talan pasem map fout travay chak ane kanaval map soti map goumen poum fon video ane sa de 3 zanmi lonjem la menm fon bèl video hein m fon efò chak lèm fè video yo di yo pa bèl lajan m pa gen nan menm m fè bèl kanaval men m paka fè bèl video paske m pa gen kòb nan menm. Yon ekip nèg kenbe ki kenbe peyi a an otaj pou mete yon komite kaka chak ane pa janm banm cha. Djaz fèk fòme nan pandan kanaval la yo jwenn cha men m paka jwenn cha pase map travay m paka jwenn m paka.